Fanm sakre anpil. Fanm sakre anpil menn. Toujou nèg pa jije la fanm. Pa janm jije fanm. Fanm trè sakre. Fanm trè pirifye. Vrè lanmou pa chita okenn lòt kote se nan kè fanm vrè lanmou chita. Si fanm nan pat gen vrè lanmou li pa tap fon pitit. Fanm sakre anpil. Fanm pirifye anpil. Dènyeman m te tande, m tande nèg sa ki te di yon bagay sou entènèt. Bon, misye nan ling li, m nan ling mwen, m pa byen nonmen non misye. A nèg sa yo mwen m pa, m pa gad nèg sa yo, m pa tande yo. Lè m wè blogè ap poste nèg sa yo, m twouve blogè yo, gen anpil blogè ki manke matirite. E mwen kwè blogè ki kap avè m yo ap poste misye. Misye fè konnen, depi l al nan otèl avèk yon fanm ki gen nèg, otomatikman l fin taye fanm nan, di fanm nan e bouzen l ye. Ou konn rezon ki fè m pap di anyen nan bagay sa, e fanm ki lakoz tou menn. Pa mwen, mwen granmoun sanwont menn. E mwen kwè yon nèg ki gen pitit fi, se manman k fè w, m panse gen de respè w ta sipoze bay lafanm an jeneral. E tou sa se mwen k lakoz li tou paske se mwen ki vin ak bagay sa sou entènèt pale pou fanm. Mwen k vin avèl sou entènèt. Yo rele m Prince G. Tou sa se elèv mwen yo ye. E mwen k vin ak bagay sa sou entènèt pale pou fanm. Pale pou fanm. Misye kanpe nan yon live. Yon granmoun plen bab blanch wi menn, pou ap denigre fanm konsa menn. Epi fanm ayisyèn chita anba la ap tande misye kap bal konsèy. M pa konn pwoblèm nou menm fanm ayisyèn nou genyen. M pa konn pwoblèm nou genyen menn. M pa gen pwoblèm a sitwayen an menn. A chak nèg nan ligne yo. Chak nèg ap fè afè pa yo sou entènèt. Men m twouve kòm yon granmoun ki plen bab blanch, ki gen pitit, jan l di l gen pitit la, son manman ki te fè w, m panse gen de bagay ou pa ta ka di de fanm ayisyèn sou entènèt. M panse gen yon rezèv ou te ka fè. Misye fè konnen otomatikman l al nan otèl yon fanm ki gen mari, ki gen mennaj, depi l fin konyen li tou di fanm nan se yon bouzen l ye. Kiyès ki koz? Fanm ki koz. Paske fanm pa fè respè tèt yo. Fanm pa konn valè bòbòt yo. M wè blogè ap poste bagay sa yo m sezi menn. Gen de blogè m pa, yo poste but m pa bay nèg sa yo respè mwen menm. Fò w konn ki moun pou poste sou entènèt. Depi w nèg sa w ap denigre fanm mwen menm m pa gade w. Depi w nèg w ap denigre fanm ou kouche m pa gade w. E m ap di w sa. Yon nèg ki kouche yon fanm k ap pale fanm mal ou fasil pou w mouri nan lavi. Ou konn rezon ki fè m pa pral twò fon nan bagay sa? Misye gen rezon pou l di l. E fanm ki koz. Fanm ki koz. Mesye! Mesye! Gen de nèg ki tèlman flannè, dòg. Gen de nèg ki tèlman flannè. Menm lè l konnen fanm nan gen nèg, fanm nan ave kouche avè l, li respekte fanm sa pou tout latè. Li pap janm pale fanm sa mal non. Li pa janm nonmen fanm sa non fanm sa mal non. Paske ou konn ki pwoblèm ke nou gen nou menm gason? Nou pa respekte pati devan yon fanm. M ap di n sa jodi a. Wè bagay ki rele w konyen an, e pa yon bagay ki senp konsa. Se enèji ki fè konyen. Se ora ki fè konyen. Yon fanm pa jis gade l ou bon grenn konyen paske w bèl gason. Non. Enèji, ora. Gen de enèji ou gen kòm gason. Gen de enèji fanm nan gen kòm fanm. Menm lè l nan kay avèk yon lòt nèg, enèji w match avè l. Si l fè bagay avè w sa pa vle di fanm se yon bouzen pou sa. Respekte sa mesye. E lè w kouche yon fanm, ou dwe fanm sa, fanm sa ka touye w nan nenpòt moman. Pase an, ou pase w fwe bon anndan fanm sa. M se sèl grenn nèg mwen fanm pap touye m sou latè. Ou wè se pou djòl mwen? Djòl mwen manje tout manje. M fè ti bèf a djòl mwen anpil. M manje anpil bòbòt. M pran anpil dechay. Men djòl mwen pap fouti di yon bagay lèd de fanm. Djòl sa w wè la. Djòl mwen pap kondane m. Djòl mwen pap kite fanm touye m. Djòl pap kite fè pap kite fanm fè kòk mwen pa leve. Gen de nèg ou wè k bò yo pa janm ka leve se yon fanm ki fè kòk li pa leve, ou pale twòp kòm gason. Lè w se yon gason se pou fè rezèv ak djòl kakò la. Ou manje tout manje ak djòl ou, ou pa pale tout bagay avè l. Yon fanm ou kouche sipoze ret sekrè. Yon fanm ou plumen sipoze ret sekrè pou jiskaske w mouri. E sa fè gen anpil nan nou gason Nap pase mal e fanm kap touye nou paske nou pa respekte dyòl nou. Nou pa respekte dyòl nou. Menm lè fanm nan te pèdi respè l, l al konyen w gon respè ou sipoze fè, pale ou sipoze pale de li. Ou pa sipoze di fanm sa nenpòt vye mo tou. Mwen menm, djòl mwen pap mete m anba tè. Djòl mwen ka mete m anba tè paske m pale twòp verite avè l. Men se pou fanm ki pou touye Prince J, fanm ki pou detwi m, jamè! Sa pap janm fèt. Alò, lè w se yon flannè menn, fò w respekte yon fanm ou kouche. Lè w se yon flannè menn, aprann konnen fè bagay yon fanm li sipoze ret sekrè, li sipoze prive de ou a fanm sa. Menm lè fanm nan ta rive l pale, l di fè kòmsi w pa konn yon mèd. Menm lè fanm nan di oh m kouche a misye, fè kòmsi w pa konnen, mwen menm ou te kouche a, jamè w pa t janm kouche avè m. Sere pou li. Sa rann ou gen gratitid devan lavi. Pa lè yon fanm kanpe l fè w konnen l konyen avè w, wap di, wap di, wap di manti w pa m fè bagay avè m. E pa, e pa, e pa, e pa respekte w pa respekte fanm nan non. Wap pwoteje dinite fanm sa. E pa tout fanm ki konn kijan pou yo pwoteje dinite yo. Si yon fanm pa nan staj lavi 3, li pap konn kijan pou l pwoteje dinite l. Ou menm gason, pito dinite w desann, dinite yon fanm pa desann. M se gran nèg la ki mele moun dam, men dinite fanm mwen map pwoteje l. Karaktè fanm mwen map pwoteje l. E sa k rele yon flannè. E sa k rele yon gason vanyan. E sa k rele yon kòk gagè. Lè w pwoteje yon dinite yon fanm, lè w pwoteje yon karaktè yon fanm. Menm lè m te sou entènèt li konyen pran je, tonnè boule m sa w di a m pa konnen l. M pa konnen w ni an pent ni an penti. Menm lè l ta bay prèv, m ap kanpe m ap di manti jamè pa mwen menm. M pa kè de dinite m mwen menm.